Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm, m ta swete nou toujou anfòm. Mèsi ak chak grenn moun ki ban m yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn pataje. M ap travay pou ou, Justin TV. Nan tout odisyon an, mwen reponn eksklizivman sou asasina Eric Jean Baptiste. Ok. Pandan tout dire a? Eksklizivman. Sur l'assassinat. Antouka, e nenpòt kesyon ke m te manke reponn, m pa t byen reponn, m ta pral nan prizon dwat pou asasina Eric Jean Baptiste. On dosye ke m pa gen rapò, okenn rapò. Se malere. E mentnan yo ban mwen yon lòt envitasyon pou jedi. Jedi maten a 10 è m ap tounen ankò DCPJ. Oh oh, oh oh, oh oh. Yo ba w yon. Yeah, yon lòt envitasyon pou jedi, dans le cadre d'une enquête en cours. Ah. Voilà. Donk, m ap di tout moun mèsi anpil. Mèsi anpil, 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 anpil. Antouka, fòs kouraj, Louk. Nou konnen sitiyasyon an difisil, men nou Non, men m pa t panse kòmsi Maten Deba te bay tout pwoblèm sa nan peyi a. Bon. M pa t panse sa. E l'assassinat de Eric Jean Baptiste, ankèt la kòmanse avèk Maten Deba. Yeah. Yeah. Kòmanse avèk Louko Désiré, César. E n pa gen anyen pou n wè nan kesyon asasina. Anyen! So, se te yon... Bon, mwen menm m pa ba nou manti, mesye. Kèlke pa m ap di Maten Deba mèsi paske e m ap salye tout anketè DCPJ yo. Bon, pou kisa? Nèg ap fè travay yo, mwen la pou m reponn. Ya. Tou senpleman. Mwen di nou pa gen okenn pwoblèm pèsonèl avè w. M pa kwè ke nou pa swete w pran kesyon n ap poze w de fason pèsonèl. E de kesyon, se de kesyon dirèk, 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 dirèk. De kesyon dirèk. E m te oblije mete talan de debatè ke m ye a. Ok? Pou m te fè valwa agiman m. Ya. Paske nèg yo pa fè m kado. Men m mete talan debatè ke m ye a. E pou m fè valwa agiman m. Men m panse ke se yon gwo bagay ki pase jodi a. M panse ke mwen menm m pa pran l tankou se yon move bagay. M pa pran l pou yon move bagay. Se vre ke yon gwoup politik jodi a ki ap chèche elimine Louko Désir pou konviksyon pèsonèl pa m. Ok, y ap chèche lage dosye sou mwen. Dosye asasina Jovenel, asasina Jean Baptiste. Bon, nou konprann. Bon, se, mwen, m gen enpresyon, mesye, si Mikaben te mouri an Ayiti, t ap met dosye a sou do m. Wè, wè, bon, li klè. Ah. Li klè. Yeah, paske bon gwoup la ki nan batay politik a Louko, mwen se pa batay politik a m pè. Ok, pwoblèm nan se ke si m pa t rele Louko Désir jodi a, si m pa t gen kapasite pou m te gen disiplin nan repons kesyon yo, m t ap mele, di m t ap di m antre nan yon bagay paske tèt anba. Bon, m wè yon moun ki pa gen kapasite sa, li pèdi nan prizon wi. Paske ankèt la derape avè w. Donk si w pa gen kapasite, pa gen kapasite pou w reponn kesyon, pou w koyeran nan kesyon yo, ou pèdi. Paske DCPJ li menm se sou repons ke li jije w. Se sou repons ke l jije w, mon frè. Se sou sa w di a ke l jije w. E nèg yo fò anpil, mesye. Bravo pou tout anketè DCPJ yo. A, nèg yo fò anpil. Ou yon moun ki pase DCPJ, m p ap ba w manti, ou soti. E Bondye ki sove w. Yeah. A wi, se vre. Wè lè yon moun di w l mete dosye DCPJ sou do w, se pa yon moun ki renmen w menm. Moun sa vle elimine w a tou pri. Yeah. Paske mesye DCPJ ap fè travay yo, e nèg yo, djòb yo se arive rantre nan tout ti detay. Ok? Antouka, mwen menm sa m konprann jodi a, se ke nou gen anpil travay pou n fè nan sosyete sa. Wè, tankou wè jodi a, nan tan poz yo avèk mesye, m di mesye, piga n panse ke mwen nou kote m gen pwoblèm avèk sa n ap fè a. Ok, men men son pwòp, m pa gen okenn pwoblèm, m pa gen okenn rapò ak kesyon asasen nan poze m nenpòt ki kesyon ke n vle, m ap reponn nou menm jan. E de fèt yo vire tounen kesyon, tounen kesyon, menm repons lan ke m toujou bay paske, ekoute, se pa yon bagay ke m ap fòje. Ou pa fòje, vwala. Non, mwen pa fòje. Vwala, se, se, se. Ok, men mwen kont ke jodi a tou nou gen anpil pwoblèm. Tankou wè, cette fameuse question de loi, ok, e chwal la ki ke lwa chevoche a, fò n poze deba nan peyi a. Wè, byen si. E poutèt sa n toujou ap pale de enpòtans le palman, wi. Non, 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 sa fò n klè sou li. Mwen panse ke yon fwa pou tout fò n ta tou pou rezoud pwoblèm sa. Kesyon moun pwofèt vin la, ou wè kesyon, non fò n rezoud li. Se pa paske m ta di w yo atake n sou ang sa nou menm kòmsi pou m pa di ke se yon demach ke nou dwe antre ladan l. Ok? Mwen konsyan de li, li poze pwoblèm, paske efektivman gen de kesyon yo poze n ki gen rapò avèk Ti Jan. Mentnan, gen de moun jiskaprezan k ap di w ke pa gen Ti Jan, pa gen lwa, pa gen sesi, pa gen sela, men se yon deba ki dwe fèt nan sosyete a. Il y a lieu. Donk, antouka, se vrèman domaj, mwen menm Louko Désir, mwen nan batay sa a. E mesye. Ou wè batay sa a, se yon batay gwo nèg. Wi, wi. Non, se pa yon batay ki piti. Se yon batay gwo nèg. Se pa yon batay ki piti. Li gen de gwo bra ladan l, wi. Men mwen menm, sa pa di m anyen paske, ekoute, mwen menm, batay pou retire peyi a nan sa l ye la, m mete tout kò m, tout nanm mwen ladan l. E si m mouri ladan l tou, si yo mete m nan prizon ladan l, pèp ayisyen a note ke m te goumen, oke, pou yon chanjman demen maten. Epi, malerezman, gen de moun ki pi fò pase m, epi ki kanpe m sou wout mwen, keseswa mete m nan prizon oubyen keseswa asasine m. Ok? Vrèman, mesye, mwen menm, e moun k ap tande Maten Deba nan minit sa a, e sa nou wè la, e pa sa l ye. Donk, m ap tounen ankò DCPJ jedi maten. Alò, sou menm dosye a? Dans le cadre d'une enquête en cours. Lè m poze kesyon, ki ankèt? Bon, yo pa ka di m. E se menm jan nan premyè konvokasyon maten an. Li te di klèman yo envite m dans le cadre d'une enquête en cours. E lè m rive, m di, ok, vwala, ki ankèt ki an kou? E yo di m, vwala, se Eric Jean Baptiste, asasina Eric Jean Baptiste. Epi nou derape. Kesyon dirèk. Mentnan, je di, èske se ankò donk la kesyon de assassinat de Eric Jean Baptiste? Èske se yon lòt asasina y ap met sou do m ankò? Antouka, m pa konnen. Sof ke m ap di mèsi donk a kabinè davoka Expertus, Emmanuel Jeanty, Mèt Jeanty, Mèt Jean Pierre, ki kanpe la avèk mwen depi 10 è di maten e ki fèk kite laba a. M asire m ke m gen avoka m ki akonpanye m pou m al reponn kesyon DCPJ. M ap salye tout ekip DCPJ an. E wè aswè m te ka dòmi DCPJ. E pa nan mande jan m te reponn kesyon yo. Si m te reponn yo byen, ekoute, m reponn yo byen kite m ale. Men si m te reponn yo mal, si m pa t gen koyerans nan repons yo, pa gen okenn jan pou m te soti. E Esaïe César, jiska prezan nou ki anndan, m pa konnen. Non, li sòti, li sòti, nou sot pale, nou sot pale avè l la, nou sot pale avè l avèk. Ok, pwobableman, pwobableman li gen yon envitasyon tou pou jedi. Donk, n ap mare senti n. Ok? Donk, pèp ayisyen, mèsi anpil, e tout moun ki te deplase pou ale devan DCPJ a. M ap di mesye DCPJ, se pa mwen menm Louko Désir ki te voye pèp. Ok? Se pa mwen ki te òganize manifestasyon, fè moun vin devan DCPJ vin sipòte m. Non. Se popilasyon an, de pa pwòp konsyans pa l, pwòp demach li, li te vin pote solidarite, donk ale kote reyèlman Esaü César. Men se pa fasil, m ap di tout moun DCPJ yo mèsi anpil, vrèman mèsi, e anketè yo, ok, enspektè ki t ap poze m kesyon, donk vrèman, m panse ke deba sa fòk li fèt nan peyi a. Louko. Vrèman fò deba sa li fèt nan peyi a. M konnen jounen an te long, Louko, alò moman an rive pou al repoze w, al repoze w frè mwen, epi se sur n ap pale. Bon bagay, kenbe la. Mèsi anpil, vwala, se te Louko Désir. Wi, mwen, m ap salye tout zanmi oditè, oditris de radyo e Tele Eklè. Nou egzakteman ap sòti nan DCPJ. Nan moman n ap pale avè w la la, e nou te akonpaye avèk madanm nou, e Chedland, alò, Kimberly, e avoka nou, Mèt Piggy Jean, Mèt Caleb Jean Baptiste, epi avèk Mèt Branche d'Or. Donk, nan moman n ap pale avè w la la, n ap sòti dcpj, e kote nou e nou sòti avèk, aprè odisyon an, e plis pase e plizyè è de tan e dodisyon, nou sòti, e nan moman n ap pale avè w la, n ap sòti dcpj, kote nou reponn a tout kesyon ke yo te poze nou, e nou di, e tankou nou di, nou pare pou ke nou pote e tout kolaborasyon nou e nan kad ankèt k ap mennen, enben nan kad ankèt k ap mennen e sou dosye Eric Jean Baptiste lan ki li menm enben e viktim anba zak sasinay bandi moun pa rive idantifye. Donk nou zòt o nivo de Maten Deba, spesyalman Esaü César, Louko Désir, enben nou zòt nou menm nou respektye de la lwa e nou te reponn prezan jis pou n kapab enben ede a ankèt la pou avanse. Les enquêteurs de la DCPJ, ils ont été très professionnels. Mwen felisite yo e pou travay ke yo t ap fè e du menm kou avoka nou yo ki te akonpaye nou, ki te trè pwofesyonèl tou, ki t ap pandan odisyon an t ap mennen, enben ki yo menm a un certain niveau, enben te enben akonpaye nou pou ke nou te reponn jan ke lalwa mande sa a, enben jan ke lalwa mande sa, enben nou reponn a kesyon dcpj yo. E an konklizyon, nou mete nou disponib e dispoze e a nenpòt ki moman de la dire, dcpj kapab rele nou, lajistis kapab rele nou pou nou kapab, enben, kolabore pou ke jistis kapab rann a Eric Jean Baptiste ki se nèg Kafou menm jan avè m e ki leve tou prè lakay mwen. Eric Jean Baptiste se zanmi mwen. Donk li nòmal aske enben nou zòt o nivo de peyi a, espesyalman mwen menm ki se zanmi Eric Jean Baptiste, nou gen zanmi an komen Henri Guerrier, enben ki se zanmi nou, nou te ansanm an politik, nou te toujou ap lite pou ke peyi a avanse. Enben, jan nou di a, se ke nou la pou nou pote kole ak lajistis pou ke omwen, enben, lajistis fè limyè sou krim sa a, ki se yon krim de two, pou sa pa janm rekòmanse ankò. Nou gen avoka nou yo e ki la avèk nou, k ap lanse de mo. Vwala. Se avèk Maten Deba. E mwen salye oditè Maten Deba, mwen salye tout jounalis ki te prezan. E m pa salye Mèt Peguy Jean ki avèk nou, ki pral plase de mo tou, Mèt Beldon Mireille. E paske nou la depi 9 è, e vreman nan dcpj, nou apèn ap sòti. E mwen salye e tout ajan dcpj yo ki te fè yon travay pwofesyonèl. M panse yo poze tout kesyon yo te gen pou yo poze nan respè, nan respè lalwa. E m panse ke jan nou toujou di l, fòk Eric Jean Baptiste jwenn jistis. E m panse ke jan mwen menm mwen mande sa Mèt Caleb, Mèt Peguy la tou, n ap plase de mo. Mèt Peguy. Vwala. Mèt Peguy Jean. Bon, n ap salye. Kòman nou ye, konfrè? N ap kenbe? N ap kenbe, n ap kenbe. Wi, jan. Se te yon odisyon flèv jodi a. Mèt Caleb Jean Baptiste di l lan, se ke se yon odisyon ki dire de longues heures. Odisyon an kòmanse vè 10 è 5 e il y a quelques instants ke nou fini. Donk, nou zòt kòm avoka, nou se des légalistes. Donk, asasina Eric Jean Baptiste, jan Mèt Caleb Jean Baptiste sot di li, jan Esaü sot di li, c'est un crime de trop. E si gon kontribisyon sitwayen ka pote, nou prè pou pote l. Natirèlman, odisyon an te trè long. Odisyon an te trè long, men sof ke gon diferans antre Esaü César, jounalis pwofesyonèl, e Ti Jan, ki se yon lwa ki pafwa danse nan tèt Esaü César. Donk sa vle di, an prensip, Esaü César fè konnen ke l pa konn anyen de krim ki te pase an. Dayè, Eric Jean Baptiste se zanmi l. Donk, alò, Ti Jan se yon lwa. Se Ti Jan ki, jisteman, te fè de revelasyon. E nou panse ke otorite yo te dwe pwofite de prediksyon Ti Jan yo pou petèt antisipe de evènman ki rive. Yo te ka antisipe. Anpil fwa, genyen de anons ki fèt, genyen de prediksyon ki fèt. Donk, Leta te kapab itilize prediksyon sa yo pou antisipe, pou fè de prevansyon. Ce qui n'a pas été fait, malheureusement, se aprè kou, e krim sa a, se yon krim ki revòlte tout konsyans kolektivite an. Éric Jean Baptiste, se non sèlman se yon antreprenè, se yon dirijan politik, e se yon moun ki envèsti anpil dans le social. Donk se yon krim ke sosyete a dwe konnen egzakteman kisa k te pase. Donk li fondamantal ke fanmi Eric Jean Baptiste jwenn jistis.